Je bénirai l'Éternel en tout temps et sa louange sera toujours dans ma bouche. Dye Toupwisan, Papa nou ki anwo nan syèl la, aswè a, nou vin devan ou, nou pote remèsiman ba ou. Ou menm ki se wa, ou menm ki se Seyè dè seyè, pa gen anyen ou pa kapab fè. Pa gen montay, Seyè, ou pa deplase, pa gen wòch ou pa woule. Jewova, nan moman sa, nou vin di w mèsi, nou pote, Seyè Dye, lavi nou nan men w. Kote, Seyè Dye, nou te sòti, nou te rantre, ou pa kite okenn malè, aksidan, li te atenn nou. E Seyè, pandan nou rive nan moman sa, kote nou rive lè pou nou fè priyè minwi nou, Seyè Dye, nou pote lavi nou ba ou, nou pote, Seyè Dye, lavi fanmi nou ba ou, Seyè Dye, lavi timoun nou ba ou, lavi mari m nan men w, Seyè. O, lavi m nan men w, Seyè Dye, ou se yon Bondye ki reyèl, ou se yon Bondye ki fò, ou se yon Bondye ki pwisan, ou se yon Bondye ki omnipotan e prezan, pa gen anyen ou pa kapab fè. O, Seyè Dye, fanmi m yo nan men w, Seyè, nan moman sa a. Ou konnen lavi yo, ou konnen kè yo, ou konn kisa ke y ap anfante nan moman sa a, chè Seyè Dye. Nou leve yo ba ou, Papa cheri m nan, nan moman sa a, Seyè Dye. Nou leve chak moun YouTube nou yo nan men w, kote ki abòne ak chanèl la. Seyè Dye, nou vin pote yo ba ou aswè a, paske se ou menm ki di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos, Seyè Dye. Ou kapab ba nou repo, Seyè, aswè a. Se sa ki fè Letènèl dèzame, nou pran e plezi pou nou kapab vini, pou nou vin di w mèsi, paske Letènèl, nou te sòti maten an, e Jezi, ou te fè nou pase yon jounen an byen, san malè, aksidan pa t atenn nou, nou rantre lakay nou ankò. O, gen sa, Seyè Dye, k ap gade nou sou YouTube kounye a, Seyè, ki te sòti, ki te al travay, ki rantre. Jezi de Nazarèt, ou te boukliye, ou te avèk yo, Seyè Dye, ou te fè yo pase jounen an byen, malgre genyen ki te anba gwo presyon, anba difikilte, Seyè Dye, men ou menm, Seyè Dye, ou toujou la. Ou di, Seyè Dye, se lè, e papa cheri m nan, bagay la prèske rive nan fen, e se lè sa ou parèt, Seyè. E Letènèl, nou gen espwa nan ou menm, Seyè Dye, w ap parèt paske ou se Bondye ki fidèl la. Seyè, tanpri, lavi nou nan men w. Seyè, lavi chak moun, Seyè Dye, ki nan chanèl sa, Jezi de Nazarèt, moun ki ap gade m nan YouTube, Seyè, moun k ap gade m nan TikTok, k ap gade nan Instagram, k ap gade nan Facebook, Seyè, al di lapè avèk yo, touche lavi yo, paske nou, mwen konnen ou se yon Bondye ki fidèl. Ou di lè nou de ou twa reyini, w ap santi kò w prezan an espri w la pou beni w la pou sanktifye, Seyè Dye. E se vre ou pwouve sa pou sa w fè nan lavi nou, pou kote nou te ye, Seyè, pou kote w pran nou vin kounye a, Seyè Dye. Nou reyalize kijan w se yon Bondye ki gran, nou reyalize kijan w se yon Bondye ki fò, nou reyalize kijan w se yon Bondye ki pwisan, nou reyalize ou se yon Bondye ki san parèy. Nan moman sa a, Seyè, men moman minwi sa a, nou leve ba ou, Seyè. Gen moun, Letènèl, ki toujou ap ekri nou, ki bezwen priyè, genyen ki malad, genyen ki gon pwoblèm pèsekisyon, genyen ki pa ka jwenn travay, genyen, Seyè Dye, se maladi yo voye sou yo, se pa maladi natirèl, se pa maladi ki vyen de ou menm. Aswè a, Seyè, mwen deklare dans le nom de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, tout, Seyè Dye, malefik mechan te ka voye sou nou, tout maladi, Seyè, mechan te ka voye sou nou, nou deklare dans le nom de Jésus, maladi sa a san efè, maladi sa yo san efè, maladi sa yo san efè, maladi ki fè nou egare, maladi ki fè nou pa konprann tèt nou, maladi ki fè ke nou pa ka ret aprann metye, maladi ki fè Letènèl dèzame nou pa ka fè anyen, chak bagay ke nou fè, Seyè Dye, nou kòmanse, nou kite, Seyè Dye, maladi sa yo, Letènèl dèzame, m ap mande w tanpri Jezi, ou va pase, ou va di yon mo, paske ou gen yon mo pou di nan moman detrès yo, nan moman pwoblèm yo, nan moman difikilte yo, ou gen yon mo pou di, chè Seyè Dye. Lavi nou nan men w, lavi nou pa depan de lòm, men lavi nou se depan de ou menm li ye, Seyè. Nou kwè nan ou menm, Papa. Rete, n ap rete kole sou ou, Seyè, jiskaske ou va retounen, paske ou te di w ale, Seyè, w ap prepare yon plas pou nou, e w ap retounen pou vin chèche nou, e lè w va retounen, Seyè, pou jwenn nou prepare, Seyè Dye, aswè a Letènèl, men moun YouTube nou yo, Seyè, fè yo prepare pou yo tann ou. Jezi, men moun TikTok nou yo, fè yo prepare, kèlkeswa moun ki pral gade videyo sa, fè yo prepare, Seyè, pou yo tann ou, Seyè. Nou di w yon gran mèsi pou jounen an te fè nou pase, e Letènèl, nwit la ankò, nou la, nou sou bra w, nou sou pwoteksyon w, Seyè. W ap veye nou, paske ou di konsa e ke ou toujou la bò kote nou, kèlkeswa kote nou ye, Seyè, ou la, e se rezon sa ki fè, Seyè, nou leve w byen wo, e rezon sa, Seyè Dye, ki fè nou bese byen ba devan w, pou nou di. di w mèsi. Nou bese devan, byen, byen ba devan w pou nou adore ou, Seyè. Letènèl, chak moun ki toujou fè demand de priyè, Seyè, nan chanèl sa a, y ap ekri nou tout tan pou yo mande nou priyè, Seyè. Nan moman sa, Jezi de Nazarèt, m ap mande w, ou kapab touche lavi yo, ou kapab ranpli yo, Seyè, avèk fòs ou, ou kapab ame yo di Sentespri, Seyè, e konsa, Letènèl dèzame, pou yo kapab ranpòte laviktwa sou lyon yo, sou dragon yo, sou skòpyon yo, pou kèlkeswa maladi ki ta parèt anfas yo, kèlkeswa pwoblèm ki ta parèt devan yo, Seyè Dye, men pou yo konnen ou la, Seyè, ou toujou la tout kote nou pase, ou toujou la, Seyè, tout kote nou pase, nan pwoblèm yo, nan soufrans yo, nan difikilte yo, Seyè, ou la. Papa, tanpri ede nou, gade nou, kenbe nou konsa, Seyè. Nou vin kote w, Papa, avèk padon peche nou yo. Nou pa bon, nou pa dign, Seyè, men se gras ke w fè nou, Seyè Dye. Tanpri, Letènèl, peche nou yo, padon peche nou yo, padone peche nou yo, peche nou yo wouj, paske nou fè sa nou pa ta dwe fè, nou di sa nou pa ta dwe di, nou pale sa nou pa ta dwe pale. O, nou ale kote nou pa ta dwe ale, Seyè. Bouch nou pale sa nou pa wè, zòrèy nou, Seyè Dye, Letènèl dèzame, tande sa ke nou pa ta dwe tande. Men, Seyè, tanpri, nou vin mande w padon, nou vin mande w padon, Seyè, nou vin mande w padon, Seyè, nou vin mande w padon, Seyè. Ou va beni nou, ou va ranpli nou avèk fòs, Seyè Dye. E konsa, Letènèl, pou nou ka rete nan prezans ou, pou nou ka rete nan volonte ou, pou nou ka rete nan volonte ou, pou nou ka rete nan volonte ou, Seyè Dye, tanpri, n ap mande w pasyans, tanpri, Seyè, n ap mande w konesans, Seyè, pou nou kapab sèvi w avèk konesans, paske ou renmen moun ki sèvi w avèk konesans, Papa. Nan moman sa a, nou di w mèsi, nou beni non w, nou egzalte non w, paske ou fidèl nan lavi nou. Seyè, n ap tann repons ou, n ap tann repons ou, n ap tann repons ou dans le nom de Jésus. Ou menm ki tande priyè sa a aswè a, si priyè sa a te travèse w, si priyè sa a te sanktifye w, si priyè sa a te rantre nan ou menm, e ou va kite yon kòmantè anba, ou va di amèn, amèn, amèn. E Jezi li menm, li va reponn priyè w, li va pase avè w, li va geri w, li va sanktifye w, li va transfòme w, e li va mete w apa pou sèvi l. E konsa, li va prepare w tou pou lè l retounen, pou l ka vin chèche w. Paske li di l al prepare yon plas, e lè l va retounen, li va vin chèche nou, e pou l ale ansanm avèk nou. Kite Leseyè beni w, mes bien-aimés. Kite Leseyè gade w. Kite Leseyè sanktifye lavi w. Kite Leseyè fè wout avèk ou. Kite Jezi m nan gade w. Kite Leseyè mete men l sou ou. Paske lè l mete men l sou ou, li p ap lage w. Se lè ou menm ou kenbe Seyè a, Seyè ou lage l. Men Seyè a, lè l kenbe w, li pa lage w. Kenbe men Seyè a fò. Kenbe men Seyè a fò. Di Jezi, kenbe men w fò. Di Jezi, kenbe men w fò. E konsa, lè l va retounen, nou tout nou va ansanm, nou va chante Ozana, Ozana au plus haut des cieux. Ke le Seyè beni w, ke le Seyè gade w. Bye bye, e n a wè ankò nan yon lòt videyo parèy. Pa bliye, demen maten, si Dye ve, a 6 è di maten, nou genyen priyè 6 è branche pou. Nanm mwen chante non ou, Bondye pwisan. Ala ou gran, ala ou gran. Nanm mwen chante non ou, Bondye pwisan. Ala ou gran.